santi prezans dyaspora. Nou pral pale avèk yon jèn gason k ap viv, ki t ap viv Matisan 4. E m espere ke nou pran san nou pou n tande l. Se yon moun ki konnen de kisa l pral pale a, se yon moun ki konnen zòn nan. E nou pral eseye fè yon ti koze avèk li pou l ka eksplike nou sa k ap pase nan zòn nan. Gen de moun ki pase Matisan, se dlo nan zye, gen de moun ki pase Matisan, bala fè yo mal. Mwen te pase lendi aprè midi, jan m di nou an, se te ekstrèmeman tris pou m ap gade Matisan. Matisan ke mwen te konnen dan le tan, Matisan ki te sa l te ye a, men malerezman leta peyi a, lè n di leta a, n ap pale depi nan nivo kolektivite yo, rive jiska laprezidans, si w vle, ki pa pran de responsablite yo. Bonsoir, kouman w ye? Mèsi paske ou aksepte koze avèk nou nan Boukante Lapawòl. Boukante Lapawòl. Bonsoir Guerrier Henry, bonsoir Ismaël. M ap di bonswa avèk popilasyon Matisan ki evakye kite zòn nan k al pran refij yo sou plas Fontamara. E n ap di bonswa tou avèk sa yo, sila yo ki nan kan Lamanten 52 a. E Guerrier, Fon ti bese volim radyo a lejèman. Ok. E pou byen di w, sitiyasyon an anndan yon ti jan konplike. Moun yo, y ap viv nan yon kondisyon. Nou pral vin sou sa. Ban n pran jenèz kesyon an. Ok. E depi kilè afwontman sa a oubyen ostilite yo demare ant Gran Ravin e Tibwa plis melanje avèk nèg Vilaj de Dye? Kilè l demare? Bon, bagay sa se yon bagay ki kòmanse jedi. Bagay ki konsène Matisan an m ap pale. Se yon bagay ki kòmanse jedi. Jedi nèg yo te kòmanse frape Matisan de A, de B. E pa la swit yo ta pral travèse nan. Fon ti bese, ou mèt bese volim radyo a nèt. N ap koute w la kounya. Ok, nou bon la? Nou bon, ou bon la. Ok, pa la swit yo ta pral travèse Matisan 2 B, 2 A, e aprè yo vin pran Matisan e Site Lajwa ki anfas 23 a, answit yo travèse nan Matisan 4. Eksplike pou moun k ap koute n la, kote Matisan 2 A ye? Matisan 2 A se riyèl nou wè ki desann sou kote pon nasyonal la. Sa vle di se riyèl ki anfas Matisan 7? Wi. Ok. Èske ou konn al nan zòn sa a? Wi, m fè tout zòn sa a, m fè 2 A, 2 B. Èske gen anpil moun, èske gen anpil moun ki abite nan Matisan 2 A? Wi, Matisan 2 A, se youn nan zòn ki gen yon pakèt moun. Se yon katye popilè ke l ye? Wi, Matisan 2 A, li gen plis moun ke ni Matisan 4, ni Lajwa, ni 2 B. Sa vle di Matisan 4, 2 A son bon pakèt moun. Li gen plis moun ke tout sa m ap di w la. Ok, Matisan 2 B a li menm, ki kote l ye? Matisan 2 B a se anfas komisarya a, e lè w anfas komisarya a sou lamen goch. Lè w kanpe anfas komisarya a, gon kanal ki separe ant Site de Letènèl avèk Matisan 2 B. Ok. Èske lè mesye yo ap vini pou yo pran 2 B avèk 2 A, èske se sou lari an yo pase yo rantre nan zòn sa a oubyen se travèse yo travèse kanal la? Boukante lapawòl. Selon enfòmasyon nou genyen, lè y ap rantre nan 2 B, yo te fè sou lari avèk 3 machin, on Nissan Patrol blan epi 2 lòt machin ankò. Lè yo rive nan 2 B, paske se 2 B ou jwenn anvan, se sa? Wè. Lè yo rive nan 2 B, ki reyaksyon yo? Èske yo te vini pou yo pran zòn nan menm? Bon, sa nou, m pa ka, m pa t konn, m pa t konn rezon an. Sof ke menm jou, menm jou yo antre nan 2 B a, yo tou, yo tou enstale la. Ok, yo rantre nan 2 B, yo enstale. Èske, men, èske otomatikman yo rantre, moun nan zòn nan sa yo, ki reyaksyon moun nan zòn nan? Bon, lè yo rantre, yo rantre avèk gwo zam epi te gen tire, moun yo evakye. Yo fè pa nan, yo fè pa nan 2 A. Kounye a la, lè mesye yo ap tire ansanm avèk lapolis. E travèse soti nan 2B, yo tou rantre nan 2A. Lè yo rive nan 2A kounya, yo enstale baz yo, yo fè yon jou, epi nan demen yo travèse, yo pran ni Lajwa, ni Ti Sous, ni Global, ni Matisan 4. Lajwa, èske se nan pon, bò pon an ki rantre anfas Matisan 23 a? Wi, se lak Lajwa. Li gen anfas la, li gon lòt riyèl ankò ki nan do yon kenkayri ki se nan enpas, m pa raple m non enpas la non, ou nan do kenkayri a. Nan do kenkayri a, ann di prèske anfas, prèske anfas, bon, Matisan 25 pi ba. Wi. Men m wè egzakteman kote w ye a, bò kenkayri sa a. Se, te gon yon famasi yo te rele famasi Leclerc? Wi, famasi Leclerc a ki te anfas, kote lekòl Mickey ye a anfas 23. Ok. Kounye a, lè yo rantre nan Lajwa, ki sa k pase? Bon, lè yo rantre nan Lajwa, popilasyon Lajwa a li menm avèk Matisan 4 yo te gentan kouri akoz moun 2A yo, se wout la yo te pran pa anba, bò lanmè yo pase. Volim moun Matisan 4, Lajwa wè k ap pase, yo menm tou yo oblije evakye zòn nan, se sa k fè w ap wè Matisan 4 mwens viktim pa rapò avèk 2A 2B. Sa w rele mwens viktim nan? Sa vle di gen mwens moun ki mouri la. Non, talè, talè. Si w di gen mwens moun ki mouri nan Matisan 4, sa vle di èske lè mesye yo rive nan Matisan 2B oubyen 2A, èske gen moun ki mouri? Wi, Matisan 2A, 2B. Anojou la gen moun ki antre anndan, y ap di w anndan an gen move sant. Sa vle di gen moun ki mouri. E jiskaprezan nan tèt 2A, gen yon moun atè a, e se bèt, m kapab di k ap manje l. Non, men moun sa yo, èske se de moun ki te opoze avèk pou nèg yo pa t antre, oubyen se de senp sitwayen? De senp sitwayen, se moun ki ap pase ki pran bal. Sa vle di, m pa ka konfime si se mesye yo ki tire l, ni tou si se lapolis, se nan echanj de tir, petèt li pran, li atenn li menm. Ok, sa se yon grenn moun oubyen plizyè moun nan 2 A? Non, nan tèt, nan tèt, lè m di w nan tèt la, sa vle di si w ap pase sou lari an, w ap wè l. Ok. Men apre sa, anndan 2 A, gen temwanyaj abitan anndan ki di, anndan an gen move sant, gen plizyè moun ki mouri. Ok. Kounye a, lè nou rive nan 2 A, mwen aprann ke nan 2 A te gen de rezistans, piske te gen de nèg tou, lòt gwoup ki te ame anndan 2 A, anndan Matisan 4 la, ki t ap fè rezistans ansanm avèk mesye Vilaj de Dye yo. Èske w konfime sa? Anndan 2 A, se. Nou nan 4, nou nan 4 la, nou nan Matisan 4. Ok, Matisan 4, m kapab di pa t genyen, nou, anndan Matisan 4 pa t genyen yon pakèt nèg ame ki te ladan l. Men se te yon zòn, se yon zòn ki pa t gen bandi alepòk. Epi sa vin rive, e lòt mesye yo vini, e yo enstale nan zòn nan. Men se pa t de moun ki te konn, m kapab di Ki lòt mesye? Ki lòt mesye? Lè nou pran lòt mesye ki te, ki anfas mesye vilaj yo. La w ap pale de kiyès? Lòt gwoup ame a. Lè n pale de mesye Tibwa yo. Ok. Se yo menm ki te okipe espas la, men se pa t de volim zam ki gen anndan jodi a, nou pa t konn, nou pa t konn viv yo. Se sa k fè w ap wè popilasyon an oblije retire kò l. Non men sa vle di tou ke avan nèg vilaj yo vini, te konn genyen de nèg ame nan zòn nan tou. Wi, te konn genyen. Te konn genyen, men se pa kòmsi nou te konn wè yo non. Se pa egzanp ou ka rete sa, epi ou on nèg avèk on zam sou li, men se pa kòmsi ou te konn wè gwo zam long, epi tou kòmsi te konn ap teworize popilasyon, nou pa t gen bagay sa yo. Te gen nèg a zam se vre ou konfime l, men selon ou menm, nèg sa yo pa t konn, popilasyon pa t konn gen pwoblèm, malgre nèg sa yo gen zam, yo pa nan vòlè, yo pa nan fè anyen, men ou konsyan ke te konn gen de nèg a zam. Kounye a, lè nèg yo rive nan blòk la, ki sa k pase? Èske yo te vin jwenn nou oubyen nou te gentan kouri kite? Non, yo pa t jwenn popilasyon. Tout popilasyon an te gentan evakye nèt. Men, lè n ap evakye, lè n ap, lè n ap evakye, a kisa nou evakye? Tout moun kouri de men yo de pye yo. Yo kite. Tout moun kouri de men yo de pye yo. Ou ap wè se kounye a, mesye ki okipe espas yo la, yo di moun yo, yo kapab retounen lakay yo san pwoblèm. Yo kapab vin pran afè yo san pwoblèm. E yo di moun yo tou piga yo kite zòn nan. Moun yo te bezwen yo, yo gentan mete yo deyò, nou menm fòk nou retounen lakay nou. Se sa yo di. Men, kondisyon yo mande pou moun tounen an, m pa kwè, m pale avèk plizyè moun nan popilasyon an, yo di kondisyon an poko bon. Ki kondisyon, ki kondisyon yo mande pou moun tounen an? Bon, lè m di w kondisyon an, se paske nèg yo gen yon pakèt zam anndan, ke moun yo pa t abitye avè yo. Youn, anplis, moun yo ap plenyen di ke yo pèdi bagay yo, e yo jwenn pòt yo ouvri, gen moun ki pèdi rad, ki pèdi yon pakèt bagay. Sa vle di popilasyon an ap soufri la nan moman. Moun ki di yo pèdi yo, èske yo gen prèv yo rantre lakay yo, yo pa wè de bagay? Wi, yo gen prèv wi. Tout moun se yon sèl bagay y ap plenyen. Yo di mesye yo kase boutik yo, mesye yo pran afè yo wi. Ok. Kounye a, eksplike n, nan ki kondisyon n ap viv aktyèlman la a? Aktyèlman la, tout moun anba lapli a, wè moun yo sou plas Fontamara, se kouri yo oblije kouri, kwense kò yo yon ti kote ki plizoumwen avèk moun ki nan sant espòtif la. Yo oblije kwense kò yo. Yo pa menm jwenn asistans leta. Yo pa jwenn okenn moun ki pou di anyen pou yo, ki pou pote dlo, pou pote manje ba yo. Tout moun yo, yo oblije lage la. Sitou nou gon kowona tout moun pil sou pil, san kach ne, san anyen. Kondisyon yo pa bon menm mesye Guerrier. Èske gen moun ki fè tantativ pou retounen lakay yo? Wi, gen moun ki fè tantativ. Mesye yo, yo montre yo trè kolabore avèk moun yo, yo di moun yo tounen, yo di moun yo pa kite zòn nan. Men, malgre sa, moun yo pa gen konfyans. Moun yo pa gen konfyans paske si w mande moun nan pou l tounen lakay li, lè moun nan rantre lakay li jwenn pòt li ouvri, li jwenn li pèdi yon seri de bagay, sa vin fè moun nan pap gen konfyans pou l tounen. Men èske kanmenm gen moun ki reziyen yo k retounen al dòmi lakay yo? E moun yo pa dòmi. Moun yo pa dòmi. Moun yo rantre, lè yo rantre, si gen grenn bagay yo ka pran, yo pran, aprè yo sòti. Lè moun yo ap antre, piske pa bliye se yon zòn de gè li ye jiskaprezan, èske nèg ame anndan yo, yo mande moun yo fò yo leve men yo, èske yo fouye moun yo? E yo pa mande yo pou leve men yo, yo kite yo, dayè yo abrite yo, yo gen kontwòl tout moun k ap vini yo. Okontrè, e m aprann se pafwa se yo menm k ap eksplike moun yo men ki kote pou yo pase pou yo rantre, men ki kote pou yo pase pou yo sòti. Yo pa fè presyon sou yo lè yo vini, ni tou yo pa poze yo kesyon, sof ke yo di yo tounen lakay yo. Ok, men èske moun sa yo ki nan zòn nan, mesye ame yo, èske yo abitye deja, yo te konn zòn nan deja? Bon, sa, m pa ka di w li paske. Non, ou sot eksplike m ke se yo menm k ap di moun yo men kote pou yo pase, men kote pou yo pase. Èske sa ta vle di ke nèg yo konn zòn nan, konn blòk la? Bon, si yo gen 2 jou yo enstale, depi yo enstale, omwen m panse gen kote yo gentan konnen. Èske toujou, èske jiskaprezan toujou gen afwontman ant 2 gwoup ame yo? Non, pa gen, pa gen anndan. Se mesye yo ki enstale yo anndan, e boutik moun yo, yo itilize bwason yo, yo fè konnen ke se moun yo pa jwenn ki pou vann yo, e ki fè Yo tou vann, yo tou vann tèt yo epi yo kite kòb la anndan pou moun nan oubyen? Bon, sa m pa konnen. Men se sa yo, se sa yo di. Ok. Men èske yo tou enstale la nèt oubyen yo pase tan an, yo retounen lakay yo oubyen yo tou la nèt, yo tou mete yo la nèt? Bon, yo enstale nèt paske yo di popilasyon an tounen vin jwenn yo e yo m aprann jodi a gen ki ap di moun yo yo pral fè pwòpte nan zòn nan, se pou moun yo vin jwenn yo, vin ede yo. Ok. Men, moun kale yo, yo, mesye yo anpil oubyen se de twa? Mesye yo anpil. Si se pou sa, mesye yo anpil. Non, men si w di, pa bliye se, pa bliye se moun vilaj yo ye. Sa vle di si yo anpil, yo pa ka anpil nan tout zòn nan. Sa vle di fò yo kontwole 2 A, fò yo kontwole 2 B, fò yo kontwole Site de. Èske gen moun Site de Letènèl tou ki kite zòn lakay yo? M pa tande byen. Èske gen moun Site de Letènèl ki kite site a tou? Tout, mwen eksplike w. 2 A, 2 B, Lajwa, Matisan 4, tout moun sa yo kite lakay yo nèt, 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 nèt. Zòn nan izole, lè w ap rantre nan zòn nan, zòn nan izole. Se moun petèt ki gen, m kapab di ki gen yon ti kouraj, oudimwens moun yo estime yo dòmi nan lari twòp, epi yo pa gen rad, yo pa gen bagay, yo fè tantativ pou vin pran kèk grenn bagay anndan. Ou eksplike ke moun yo, yo nan kan Lamanten an, yo nan sant spòtif lan, epi yo Fontamara. Èske kote yo ye Fontamara, lapolis toujou la avèk yo 24 su 24? Moun yo fè plis ke 3 jou sou plas Fontamara. Pa t gen yon enstans, pa t gen menm yon bakòp lapolis. Se jis pa la swit, m kwè katriyèm jou a, yo vin mete yon bakòp anba bank ki nan 43 a. Men malgre sa, moun yo te jis sou plas la, bakòp la li menm li te nan 43 a. Pa gen lapolis, pa gen anyen. Moun yo lage de bra pandye. Se sa k fè, moun Matisan 4 ap mande lapolis pou fè travay yo paske moun yo estime ke yo pa ka dòmi nan lari ankò. Moun yo estime ke yo pa ka ap viv kay moun, yo vle tounen lakay yo. Se tounen lakay yo a gon kondisyon pou moun yo tounen. Moun yo mande se lapolis ki pou akonpanye yo pou yo rantre lakay yo, pou y al viv peyi. Jan yo t ap viv la. Paske plas Fontamara gen granmoun, gen ti bebe ak timoun. Plas Fontamara gen fanm ansent. Kondisyon y ap viv la pa bon. Se sa k fè n ap mande Leta pran responsablite l, fè moun yo tounen lakay yo. Mesye ki ame yo, si nou di nou pran kontwòl katye a, nou vle ret ladan l, gon fason pou nou rete, gon fason tou pou nou pa teworize pèp la, pa pran afè moun yo. Moun yo se malere, malerèz yo ye. Lè yo pran afè yo jodi a, yo ou lage yo de bra pandye, epi w ap mande yo pou yo tounen. A kisa yo pral viv? Mache 23 pa fonksyone. Mache Lajwa pa fonksyone. Mesye, tanpri, priye nou an gras. Bay popilasyon an chans pou yo retounen lakay yo, pou yo vin viv alèz. Paske kondisyon moun yo ap dòmi sou plas Fontamara pa bon. Nou gen madanm, nou gen pitit mesye. Tanpri, priye nou an gras. Bay popilasyon an chans pou yo viv jan yo t ap viv la. Matisan 4, Lajwa, 2 A, 2 B. Nou pa t konn gen bagay sa yo mesye. M ka konprann, si n ap fè yon gè e nou k konn pou kisa n ap goumen. Men popilasyon an li menm, li pa konn anyen nan sa n ap fè a. M pa kwè e popilasyon an k pou ta vin peye kòt kase a. Anfen. Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil paske nou tande deklarasyon w lan. E m konnen se yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil ke moun yo ap viv. E mesaj ou a l al jwenn Leta a, men tou m panse ke l al jwenn nèg ame yo ki okipe zòn nan depi plizyè jou. M panse mesaj la ale, mesaj la ale. E èske Leta pral fè yon bagay? M pa ka ba w garanti sa, m pa konnen. Men mwen rete kwè ke mesaj la li ale e l rive nan zòrèy otorite yo, nan zòrèy moun ki dwe pran de desizyon. Paske ou wè jan w ap pale, w ap mande nèg a zam yo pou yo fè aksyon, pou yo, w ap pale avèk yo. Men sa se Leta e lapolis ki ta dwe pran responsabilite sa yo. Ok. E mèsi anpil. Kouraj, kouraj, kouraj. Men sonje yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou pou chak grenn moun konnen lè y ap viv nan peyi an, fòk zafè kabrit pa zafè mouton an, fòk ke nou pa fè l konsa. Mwen tande Marco jodi a nan Scoop FM ki t ap di, nou toujou goumen pou sa n pa bezwen, men nou poko janm goumen pou n di men sa n vle. M panse ke sa trè enpòtan. Kenbe la, anpil kouraj, n a gen pou n pale ankò. Ok mèsi Guerrier se mwen ki pou remèsye w. Vwala e mèsi se yon jèn gason ki abite nan zòn nan avèk li nou tap pale aswè a.